Sa ki pi gason? E pa m pa janm wè w. Ah, ou konnen vye granmoun nan la, ou konnen nou konsa konsa. Epi nan kò m gon ti sè m ki malad. Rete, bon ti sè w malad e kounye a w ap chache wè m. Wi, kòman yo di bagay sa menm, li fè yon maladi yo rele. Ki maladi? Kèt. Fibwòm. Fribonm oubyen fribòm? Fribonm monchè. E pa fribòm, fribonm. Fribonm. Sa k pase wi, fribonm. E kounye a m konnen, ou konnen, e vye granmoun andeyò nou wi. Wi, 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 gras a Dye. Wi, m son grandon. Kounye a, e ou, m ta renmen pou w al lakay la pou fè yon ti medikaman pou li pou mwen. E sa pa anyen monchè, nan tou ale non. Bon, e kounye a w chache wè m, nan ale. Nan tou ale. Nou pa gen pwoblèm. Wi. Men sa m pa ka pa jwenn yon moun pou m esplike li menm. Anmède nèg ap vini anba. Mwen la pou nou tout. M la pou nou tout nan zòn nan. Sa gen. Pa te kaka m nan wout mwen va vin deranje. E poukisa misye ap gade? Ou pa ka di m prese m son granmoun. Sa gen. Yo, misye, yo, son nèg ki malad wi baz. Aksidan tèt mwen m sot pran anba la frè. Sa bon m la, ki an aksidan? Tèt nwè. Ki an de aksidan? Ki an de aksidan? Li mouri. Yon fanmi ki teke yon ayisyen wi, li mouri tèt nwè. Rete, tèt li nwè. Banm di w, alo, m toujou ap di nan zòn nan la pou n pa fè, pou n pa fè frekan nan zòn. Si yon di l tèt nwè l mouri. Tèt nwè. Konbyen fwa m fè nasyonalite nou nan zòn nan? Anben jodi a m pral fè l, banm di w. Wè jou ou wè yon moun, w ap mache w wè yon aksidan. Moun nan se nan tèt li li frape sa rele aksidan. Ou tande? Jou yon moun ap mache, fèmen dan w menm m ap pale. Jou yon moun ap mache, ou wè l fè yon aksidan, se nan ponyèt li frape, li rele aksiponyèt. Aksiponyèt. Wi. Jou w ap mache ankò yon moun tonbe, se nan pye l frape, sa rele aksipye. Ou tande? Se mwen ki pou fè nasyonalite w. E si se nan dan? Ok. Jou yon moun ap mache, ou wè tan moun ap mache konsa, ou wè machin nan frape l, pow! Ou konprann? Lè w gade wè blòk dan l ret atè a, sa rele aksidan.